ou kapab genyen l nan kòl iteris medam yo. Ò, si toutfwa moun nan pa trete, li kapab bay yon lòt konplikasyon. Kijan ou kapab atrape viris lan? Se lè ou antre nan relasyon seksyèl avèk yon moun ki te deja gen yon pouse èpetik. Lè sa ou a risk ou kapab genyen l. Si moun nan genyen l, ou ka ap fè lanmou avè l, jis kò w kole ansanm avèk ti bouton an san ke ou pa fè yon penetrasyon, w ap jwenn viris lan ki ap enfekte w. Nòmalman, gen plizyè stad nan èpès jenital lan, men stad ki plis enpòtan pou nou se stad 1, kote ke moun nan lè l fin genyen l, si toutfwa moun nan pa t devlope l yon dezyèm fwa a la nesans, moun nan l ap gen yon fyèv, yon tèt fè mal, yon fatig, e sa kapab menm rive pi lwen, li bay moun nan yon ansefalit, yon menenjit, si toutfwa moun nan pa trete. Konsa tou, li kapab pase inapèsi kay moun ki pa pote atansyon a kò yo. Men jeneralman, èpès jenital lan, li pran 4 a 10 jou pou l kapab parèt, e li kapab pran 2 a 3 semèn pou l kapab disparèt. Ò, kijan w kapab fè tretman pou èpès jenital lan? Tretman èpès jenital lan, sètadi HSV 2, li diferan de HSV 1. Kijan w kapab trete HSV 2, ankò èpès jenital? Pou tretman an, genyen 2 tip de tretman. Gen yon tretman ponktyèl, gen yon tretman sipresè. Tretman ponktyèl lan, li fèt se lè ke nan yon ane, ou gen mwens ke 2 pouse èpetik. Pou tretman sipresè lan, ou fè l, se lè ke ou gen plis ke 2 pouse èpetik nan yon ane. Sètadi, nan premye tretman yo, w ap wè moun nan, w ap jis bay moun nan dè antiviro k ap ede l, men w ap ba l antiviro yo nan moman menm pouse èpetik lan, konsa l ap kapab diminye risk pou moun nan kapab gen dè doulè. Nan dezyèm tretman ki se tretman sipresè lan, w ap kapab aplike menm tretman ponktyèl lan, ò avèk yon long dire, sètadi l kapab pran 1 an avèk tretman sipresè lan. Ò, si toutfwa ou pa gen tretman sipresè oubyen tretman ponktyèl lan, pou dè doulè ou kapab pran dè anti-doulè, dè analjezik, parasetamòl, eksetera. Toujou evite rantre nan relasyon avèk yon moun ou remake lakay li gen yon ti bouton nan ògàn jenital li. Si toutfwa ou remake sa, evite kole avèk moun nan menm si ke ou pa rantre nan relasyon seksyèl ansanm avè l, paske èpès jenital lan, tankou èpès bikal lan, li vrèman kontajyez. Evite fè ti bèf pou fi an oubyen pou gason an si toutfwa ou remake li gen yon bouton nan aparèy jenital li. Evite grate kote an pou al manyen yon lòt kote. Pa bliye chak fwa ou fin manyen l pou kapab toujou lave men w pou l pa kontamine yon lòt moun oubyen yon lòt pati nan kò w. Si toutfwa doulè a elve, ou pa gen yon analjezik oubyen yon lòt remèd, ou kapab pran yon mòso glas ou mete nan yon twal, ou peze sou li, konsa w ap diminye doulè an. N ap remèsye ou menm k ap gade ti videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen e ki deja abòne, ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou, like e ede nou pataje videyo yo. Ou menm k ap gade ti videyo sa ki poko abòne, pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou pa rate nouvo nimewo nou, kote nou pral trete yon lòt bèl sijè ki se sifilis, swa kay fi oubyen kay gason. Deja n ap di w mèsi, ret branche.